Yon lòt fwa ankò, nou retounen pou n prezante nou yon videyo, yon nouvo videyo. E jodi a nou konnen nou pral pale nou de WhatsApp. WhatsApp, nou konnen tout moun itilize. E nou konnen gen yon pakèt e opsyon, yon pakèt bagay e lòt moun yo pa itilize sou WhatsApp. Ebyen jodi a avèk videyo sa, nou pral montre w kijan ou kapab itilize WhatsApp la byen. E yon pakèt bagay ou pral ka fè sou WhatsApp, yon pakèt bagay ou konn wè moun ap fè sou WhatsApp, ou ka poko dekouvri kòman pou fè l. Ebyen avèk videyo sa, ou pral aprann fè yon pakèt bagay sou WhatsApp. E nou va eskize m, videyo a ka fè ti long paske se yon pakèt bagay nou pral montre nou la. L ap fè ti long kanmenm. M pral montre nou kijan pou nou fè yon pakèt bagay sou WhatsApp. Premyèman, m ap pale nou ke ni WhatsApp, ni Facebook, e ni Instagram, e tou le 3 rezo sosyo sa yo, yo konekte. Yo konekte. Se ke tout sa ou wè ou ka fè sou WhatsApp, ou ka fè l sou Facebook tou, ou ka fè l sou Instagram. E se ke il sifi ke ou konnen sa w ap fè a senpleman. Ebyen, nou pral montre w kijan ou kapab fè yon pakèt bagay pou wè kijan sa ye. M ap montre w yon egzanp ke ni WhatsApp, ni Instagram, ni Facebook yo konekte. Si m ta va chache Instagram pa m nan, lè w premye klike sou Instagram, w ap wè l anba a, w ap wè make from Facebook. Se ke li konekte ansanm avèk Facebook ni WhatsApp. Si m ta klike sou Messenger pa m nan ki se kote pou ekri sou WhatsApp la. Bon, ok, WhatsApp, Messenger m te deja ouvè, li pa bay li. Men petèt m panse se l ap make l anba kanmenm, petèt si w ap ouvè pa w la, ou poko te ouvè l, w ap wè l ladan. E ou ka wè sou WhatsApp la tou, si w ap ouvè l, w ap wè l menm kote anba, w ap wè l make e Facebook from. Antouka, e nou pati pou nou kapab e fè yon pakèt bagay ke ou pa t konnen sou ou te kapab fè, men ou pral aprann yo. Ou pral aprann yo avè m nan ti videyo sa. Premyèman, ou kapab wè, WhatsApp pa m nan gen anprent. Ou kapab mete yon stati sou WhatsApp. Ou pa bezwen re-ekri l sou Facebook ankò. Ou ka tou transfere l sou Facebook. Ann al avè m, m ap eseye. M klike sou opsyon stati a. M klike sou ti bouton anba a pou m mete stati a. E n ap ekri yon stati. Lè fini, n ap pibliye l sou Facebook pou kapab wè ke menm jan ou mete yon stati sou WhatsApp la, ou ka pataje l sou stati Facebook ou tou. Ann ale. Bondye ap vini. Bondye ap vini, wi. Bondye ap vini kanmenm. E ou kapab wè tou, e avan, ban m eseye fè sa tou, kijan ou kapab chanje stil ekriti ou konn wè sou, ou konn wè moun yo mete yon estati, ou wè chak ekriti yon fòm, li chanje ekriti a, chanje tout bagay. Premyèman, 3 ti bout, 3 bagay sa ou wè k anba a la, agoch, e anba ekriti a, ou kapab chanje fòm ekriti a, ou kapab chanje fòm ekriti a ladan. Bon. Ou klike yon premye fwa, li chanje fòm, yon dezyèm fwa, li chanje, twazyèm fwa, li chanje. Wè, li chanje. Li chanje. Ben, menm jan sa a tou, gen nan touch telefòn yo, gen mwayen ou kapab chanje stil ekriti sou, e w ap mete sou stati ou tou. W ap chanje stil ekriti. Pa egzanp, nou prale, nou pral mete ekriti a an gra. N ap klike sou anba kote nou wè ti pwen yo, dwat a goch, anba, nou klike sou li, l ap monte, l ap ouvè yon lòt paj pou ou. W ap chache etwal ki nan sa, men etwal pa m nan kote l ye. Ou mete yonn a dwat, yonn a goch, ekriti ou fè a, sa w ekri a. Otomatik, l ap chanje. Nou ka vin wè l. Li vin an gra. Konsa tou, ou kapab trase l, ou kapab chanje l, ou ka mete an italik. An Itali a, w ap klike sou ti ba sa a ou kapab wè, se pa sila ki an mitan an non, sa ki anba a, paske yo, se yo de yo ye. Gen youn, w ap wè ki agoch, ki an mitan, se pa li. W ap klike sou an mitan, kote ki gen, e anba 6 la. W ap klike anba 6 la. Ou wè malgre m klike lòt kote ki mete l an gra a, sa pa anyen. L ap an gra e l ap an itali. Ou klike sou li, e ou mete youn agoch, youn adwat. Ou kapab wè l chanje otomatik. E menm jan la a tou, ou kapab chanje l, ou kapab trase yon trè ladan. Ou kapab fè yon trè pase an mitan lèt yo. E nou pati. E nou konnen sa, li gen plizyè opsyon ladan. Eskize m. Nou chache, nou chache, nou klike, nou klike, nou vin mete l, nou vin chanje l an 2 pa 2. Nou klike sou ti bagay sa ki fèt tankou son ti S, yon ti S kouche a, nou klike, nou chache l, nou klike sou li, youn adwat, youn agoch, nou kapab wè ekriti a gen yon ba k pase sou li otomatik. Sa vle di la, e tout sa yo se yon pakèt bagay ke yon pakèt moun pa t konnen. Ebyen, ou konnen l, jodi a ou kapab wè, malgre sa ou kapab kite ekriti a la, w ap fè tout sa ou kapab fè l ansanm avè l nan estati a. Byen si pa enpòtan, mwen menm m retire l. Ou kapab wè tout la. M retire l. E m pral montre nou pou nou pataje estati a sou, kijan nou kapab pataje estati a sou Facebook. Mwen met estati a, ki se li moute. Nou tou rete la. N ap klike sou kote ki gen ti bagay. Nou ka fè pataj oubyen nou wè kote ki make pataj story sou Facebook. Li moute. Nou tou klike sou li yon fwa. Entènèt mwen non. Ou kapab wè l ap ba w tout kote ou kapab pataje l. Tout sa ou kapab fè l ansanm avè l. Ebyen, li moute la. Ou ka pataje sou Instagram tou, sou Messenger. Ebyen, n ap pataje l sou story Facebook nou. Videyo a pral long, m t ap montre nou kijan nou kapab, kijan pou nou mete mizik sou estati nou. Mizik sou estati nou, eskize m. Kijan pou nou kapab mete mizik sou estati Facebook nou, kijan pou nou kapab mete yon mizik sou yon foto. M ap vin avè sa pou nou. Eskize m, eskize m. Oh. Ok, ok. N ale. Nou kapab eskize m, se telefòn nan gen yon pakèt bagay sou li, li fè ti lon. Ann fè sa pito. Ann fè sa pito, petèt m pral pi rapid. Klike sou 3 ti pwen yo. Epi nou chache Facebook la. Mele, li tou moute sou stati Facebook ou. Sou stati Facebook ou. Ou pataje l. La, li deja sou stati Facebook ou. Deja sou stati Facebook ou. Nou pral verifye. Pral verifye avè m. Chache Facebook mwen. Men li, nou kapab wè. Li moute sou story Facebook mwen. Li moute sou story Facebook mwen. Ke net mwen fè ti lan, eskize. Nou kapab wè l moute. Ke yo mande pou mwen eseye paske net mwen lan. Pou mwen pataje l. La, li deja sou story Facebook mwen. Ben, mwen pral montre w tou kijan w kapab pataje story sa, estati sa, tankou yon foto. Tankou yon foto. Wè, li la, ou gen la, ou ka pataje l tou, ou ka pataje l tankou ekri, ou ka pataje l tankou yon foto, wè. Si w fè sa, ou klike sou li. Ban m fè yon ti retounen. Yon ti retounen. Ou klike sou, ou klike la pou louvri tout estati yo ba w, ou klike sou estati w ap pataje a. Li ouvè konsa. Ou glise ekran an monte. Ou glise ekran an monte. Ou klike sou ti flèch ou wè ki montre w pataje a. La w ap pataje l tankou yon ekriti. An ekriti. M pral montre w kijan w kapab pataje l an foto. Jan l ye la, l ap ale ba moun w ap voye l la an foto. Ban m pataje l pou nou wè. Wè, wè kijan li vini? Li vini an ekriti. Kounye a m pral montre w kijan w kapab pataje l. W ap pataje l, l ap monte an foto. W ap klike, nou toujou rete la, n ap klike sou 3 ti bwa sa yo a. Nou fè pataje. Li lan, li lan, li lan, li lan. Fè pataje. Telefòn nan vrèman lan. Telefòn nan vrèman lan. Nou chache menm moun m te voye l ba li a. Telefòn nan lan, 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 lan. Wi, nou tou rete la, nou fè, nou klike sou menm 3 ti ba, epi nou fè pataje. Nou fè pataje. Nou pral wè. Toujou, toujou sonje met WhatsApp nou update. Sa vle di la, toujou mete WhatsApp nou ajou. Toujou mete WhatsApp nou ajou paske a chak enstan, moun ki kreye WhatsApp la, moun ki kreye WhatsApp la toujou ap mete de bagay nouvo sou WhatsApp. Toujou mete WhatsApp nou ajou. Update WhatsApp nou pou l kapab gen tout nouvo bagay yo. Telefòn nan vrèman lan. Telefòn mwen vrèman lan. Wè, li rive la. Li mande w si w ap chanje, si w ap chanje koulè, sa w ap voye ba moun nan. Ou ka chanje koulè l, ou ka mete sa w vle. Tanti l ap montre tankou se yon foto. M kite l la. M kite l la. Gon pakèt ekri ou ka fè ladan, yon pakèt lòt bagay ou ka fè ladan ankò. Toujou mete WhatsApp nou ajou. Epi. Transfere. Sa k ap pase mezanmi? Fè pataje. Telefòn mwen lan, telefòn mwen lan. Nou fè WhatsApp. Chache moun, chache moun n ap voye l pou li a. Chache moun n ap voye l pou li a. Ou kapab wè. Li monte tankou se yon foto ou voye ba moun nan. Tankou se yon foto, tandiske se yon bagay ou te ekri. Yon bagay ou te ekri. Ebyen, m pral montre w tou. M pral montre w kijan ou kapab mete yon estati. Epi, se moun ou vle ou kite pou ki wè l. Se moun ou vle ou kite pou ki wè l. Ou kite pou ki wè. Ou kite pou ki wè estati ou. Ann ale, ann ale ansanm. Ann ale ansanm. N ap fè, nou klike anlè, adwat, nan 3 ti pwen yo. Epi, nou ouvè l, konfidansyalite di statut. Lè n rive la, nou klike sou mes contacts. Nou klike sou mes contacts la. Lè n rive sou mes contacts, e depi nou kochte yon moun, moun sa p ap kapab wè estati w ap mete a. Moun sa p ap kapab wè estati w ap mete a. Ou depi ou deja klike, ou fè sou mes contacts, ou tèmine l. La, nenpòt estati ou mete, moun sa p ap kapab wè estati sa. Li p ap kapab wè l. Se ke se ou pou k al dekochte l, ou mete yon lòt estati ankò pou l kapab wè l. Moun sa p ap kapab wè l, lè w fin ou fè tèmine. Ou sinon, kòm mwen m p ap fè anyen, m mete l sou mes contacts. Sa vle di tout moun ki gen kontak mwen, se yo k ap ka wè estati m. Menm jan an tou, menm jan an tou, menm jan an tou pou foto pwofil ou, foto pwofil ou, w ap klike, pa egzanp, w ap klike sou kont, ou klike sou konfidansyalite. La a, ou kapab wè se vi, se konbyen moun ki kapab wè lè ou an liy. Èske se tout moun k ap wè lè ou an liy pou yo wè si w an liy? Dezyèmman, foto pwofil ou, èske se tout moun w ap kite wè l oubyen se moun ki gen kontak ou, oubyen ou p ap kite yon moun wè foto pwofil ou menm, mete l sou sa w vle. E akti a, akti a se sa ou ekri anba foto pwofil ou a. Anba foto pwofil ou a. Se sa ki akti a. Èske w ap kite tout moun wè l oubyen ou p ap kite tout moun wè l? Estati ou, se sa m sot fè talè a. Nou tout te wè l. Nou pa bezwen fè l ankò. E konfimasyon de lekti, sa, jan w wè l koche la, se ke depi w kochte l, si ou li, si yon moun voye yon mesaj pou ou, ou li l, moun nan ap wè ke ou li mesaj la. Men, si ou dekoche l, yon moun voye yon mesaj pou ou, w ap li mesaj la, moun nan p ap janm wè si w li mesaj la. E moun nan p ap janm wè si ou an liy tou. E m panse sa trè enpòtan, sa trè enpòtan pou nou. Kòm mwen, m pa gen anyen m ap fè, kite l konsa. E pa anba ankò lè desann, se kiyès ki kapab, w ap pèmèt kiyès w ap pèmèt pou ki mete w nan gwoup. Èske se tout moun ki nan kontak ou, oubyen se tout moun konsa konsa ki ka mete w nan gwoup, men lè depi w klike sou li, l ap di w se tout le monde, sa vle di se tout moun ki ka mete w nan gwoup, oubyen se moun ou ki moun ki sou kontak ou, se moun sa yo k ap ka mete w nan gwoup, ou di mwens, mes contacts sauf yon moun. Sa vle di la depi w klike sou li, l ap ba w chwazi yon moun ki pa ka mete w nan gwoup. L ap di w men yon moun ki pa ka mete w nan yon gwoup. Se trè enpòtan. Pou anba yo, petèt m ap vin ak yon lòt videyo pou montre w sa. Lokalizasyon. E m ap vin avèk yon lòt videyo tou pou montre w kijan pou mete anprent. Anprent la li fasil. Kòm pa m nan deja aktive, m pa fè l. Kijan pou kapab ekri yon moun ki bloke w. M ap vin ak yon videyo pou montre w sa. Kijan pou kapab ekri yon moun ki bloke w. E se trè enpòtan. Ann pati. Videyo ap fè ti long, videyo ap fè ti long, mezanmi, videyo ap fè ti long. Eskize m paske gen anpil bagay. Bon, kòm m p ap gentan pale sou tout. Gen anpil bagay. Sa m ta pran, sa m ta pran. Paske bagay anpil, bagay anpil. Ok, ann ale pou nou wè kijan pou nou enpeche telefòn nou plen, enpeche telefòn nou plen. Nou pral wè talè a, telefòn mwen te fè ti lan. Ou pral wè, m pral fè yon netwayaj ladan, m pral fè yon netwayaj ladan, e l ap fè yon ti omwen pi rapid. Malgre m gen anpil bagay sou li. Ann ale, n ap desann anba, n ap klike sou itilizasyon done e stokaj. Itilizasyon done e stokaj. Nou klike sou itilizasyon done e stokaj, nou fè itilizasyon. Nou fè itilizasyon di rezo. Nou klike sou li, sa se kantite espas ki okipe sou telefòn mwen, apèl, medya, Google mesaj, estati, sa se sa yo ki m ap bay li, m ap reyitiyalize l. Nou klike anba, m reyitiyalize l. Ou kapab wè. Se sèl mesaj yo k rete, m pral montre w kijan pou siprime mesaj yo tou. Ou retounen, ou klike sou itilizasyon di stokaj. La a, li pral louvri tout paj yo, tout moun ou ekri avè l, tout moun, tout sa ki okipe espas yo. Li pral louvri ba w. Pa egzanp, gwoup sa, m ap siprime mesaj ki gen sou li. Li gen 101 mesaj ekri. Apre sa, li pa gen lòt ankò. Li pa gen lòt ankò, m ap siprime yo. Wè. Ah, ok. Li gen yon 51 tou. L ap siprime l. Siprime tout mesaj. Èske w ap siprime mesaj enpòtan ou? M pral montre kijan pou mete yon mesaj enpòtan tou. Ou klike sou li, wi, w ap siprime l. Ou siprime l, ou voye l ale. M fè yon retounen. Kisa, kisa, kisa m ta va fè la ankò? Wi, e kijan pou lè ou nan yon gwoup tou, kijan si e foto yo voye ba w, odyo, dokiman, èske w ap kite yo telechaje otomatik ou dimwens se ou menm pou ki telechaje yo. Ou jis klike sou itilizasyon, sa vle di la lè w ap itilize, lè w ap itilize done telefòn ou, pa egzanp mwen menm se done la ou ka wè anlè a, se done m ouvè. Se pa wifi. Lè w ap itilize done, èske w ap kite l telechaje tout e foto, e odyo, dokiman, videyo pa done a? Ou klike sou en utilisant les données. Sa ou koche a, se yo ke y ap telechaje otomatik. Il suffit ke yon moun voye yon dokiman pou ou, voye yon foto, yon odyo, y ap telechaje otomatik. Yon videyo non, li p ap telechaje otomatik paske li te koche. Se ke se la, si ou nan gwoup oubyen nenpòt yon moun ki voye yon bagay ba w, li p ap, se sa yo k ap telechaje otomatik si m ap itilize done. Si se wifi m ap itilize, m mete tout, paske se sou wifi m ye, m mete tout, y ap telechaje otomatik. Sa trè enpòtan. Sa trè enpòtan. Sa, se menm jan, ok. Petèt, m pa san pakèt moun pa itilize sa, sa pa twò enpòtan. Sa pa twò enpòtan, ann itilize an redwi tan de done. Aprè la, m ap pale sou sa aprè nan lòt videyo, paske videyo a pral long. Videyo a pral long, m pale sou esansyèl yo. M pale sou lesansyèl yo. M panse pa enpòtan pou se la, paske sa se ki se, ou ka mete yon son, yon son pou chak moun, yon son pou chak gwoup. E pa enpòtan. E pa enpòtan. Kisa m ta pale la? Sa m ta pale la? Sa m ta pale, sa m ta pale, sa m ta pale. M panse, e ou menm tou, si w ta renmen konnen yon bagay, si w ta renmen konnen yon bagay, paske m pa ka pale sou tout, m pa ka pale de tout bagay, e pou le moman, si w ta renmen konnen yon bagay de WhatsApp, e ke m pa di la, ke m pa di, e nan pwochen videyo m ap montre w kijan pou w kapab e ekri yon moun ki bloke w, yon moun ki bloke w sou WhatsApp, m ap montre w kijan pou w kapab ekri l. An, ok, yon dènye bagay m ap fè pandan m la a. Pa egzanp, kijan pou w fè yon mesaj rete kòm mesaj enpòtan. Pa egzanp, wè gwoup sa a, m ap siprime tout mesaj ladan, gen yon grenn mesaj m ap kite. M ap fè l otomatik. Ou kapab wè. Pa egzanp, mesaj sa a, m ap kite mesaj sa a. M ap klike sou mesaj sa a, mwen klike sou ti etwal ou wè anlè a. otomatik, li gen yon ti etwal ki parèt anba mesaj la, li vin rete otomatik. Pou m siprime mesaj sa yo otomatik, m ap klike anlè adwat nan 3 ti pwen yo. M klike, li ouvè paramèt sa pou mwen. M ap prale anba kote ki make plis la. Klike ladan, l ap monte konsa. M ap prale an mitan, l ap di w effacer le contenu. M klike sou effacer le contenu. Otomatikman, li mande w èske w ap siprime mesaj discussion des médias de cette discussion, supprimer les médias de cette discussion, supprimer les messages importants. M dekòche l, m p ap siprime mesaj enpòtan, m dekòche l. Epi, m fè effacer les messages. Ou kapab wè tout mesaj yo efase. Sèlman rete mesaj mwen te di ki mesaj enpòtan, m p ap efase l. M ap fè l pou yon lòt gwoup ankò ke m ap siprime tout. Ou konn pa gen mesaj enpòtan sou gwoup sa. Non, m pa gen mesaj enpòtan. M ap fè l pou li. M ap fè l pou li. M ale, m pa gen mesaj enpòtan. 3 ti pwen adwat, anlè. Plis, a. Effacer le contenu. Se m pa gen mesaj enpòtan. Li pa ban m paramèt mesaj enpòtan pou m siprime l. Ou kapab wè tout mesaj yo ale otomatik. Nou kapab wè sa k ap monte anlè a. Nou kapab wè se mesaj mwen rekipere malgre m siprime l, gen kote m e mesaj sa yo m kapab al reli yo ankò. M kapab retransfere yo e reli yo e gade yo ankò. M ap montre nou kijan pou nou kapab rekipere yon mesaj ki yon moun siprime, yon moun voye ba w, li kouri siprime mesaj la. M ap montre w kijan pou kapab li mesaj la, kijan pou kapab rekipere mesaj la. Nan pwochen videyo, m panse yon pakèt bagay nou pral pale. E m ap tann kòmantè pa w, m ap tann kòmantè pa w, se kòmantè pa w la ki pral di ki videyo pou m fè, kijan pou m fè videyo a tou. Kite yon kòmantè mezanmi, pataje videyo, pataje videyo, se trè enpòtan, pataje videyo. E di m ki videyo w ta renmen fè, like, like, mezanmi, like. E ankouraje m, ankouraje m pou m kapab e fè plis bagay pou nou. Fè plis bagay pou nou, kisa m ta va fè la ankò? Kisa m ta va fè la ankò? M panse videyo ap twò long, videyo ap twò long si m al fè lòt bagay ankò, petèt nou p ap ka konprann. Ebyen, e m panse nan pwochen videyo, nan pwochen videyo m ap fè yo, m ap vin ak tout rès bagay pou nou. Petèt m panse si se sou kòmantè yo m fè videyo, petèt m panse l ap pi enpòtan, se kesyon pa w yo m ap reponn nan videyo. M ap tann kesyon pa w la, m ap tann kesyon pa w la. Di m ki videyo w ta renmen m fè, di m kisa w ta renmen m fè pou ou. M ap tann ou. Dakò, mèsi a tout moun ki t ap swiv ansanm avè m kèk bagay sou WhatsApp. E n ap vin ak nouvo bagay pou ou. Mèsi a nou tout.